Bonjou, bonjou, bonjou tous les super connectés. Bonjou a tout staff Radio Télé Mercure, Cap Haïtien 96.5 en modulation de fréquence. Et bonjou le monde, et bonjou Ayiti. Maten an, avan ke mwen rantre an matyè, m ap jis fè yon ti pase nan sa ki konsène dwa. Toujou sur le plan juridique, n ap kontinye. Maten an, nou pral gade diferans ki gen ant la Cour de cassation et la Cour d'appel, e arè a, ki sa l ye, kilè arè a enfirmatif, kilè l konfirmatif. Nou pral gade sa yo ansanm. E pou m pa fè videyo a twò long, e m ap prale konsa. Arè a se yon desizyon randi pa le konsèy, pa le konsèy, e pa le Conseil d'État e pa lè jiridiksyon, tribinal ki pi wo yo. Ok? Men kiyès ki vini avèk bagay arè sa? Se le Conseil d'État. Ok, se le Conseil d'État avèk jiridiksyon yo, tribinal yo. E apre sa, men arè a, depi w nan arè, ou nan sa ki rele la cour d'appel e la cour de cassation. Se yon desizyon de tribinal sa yo. Cour d'appel, cour de cassation. Gen sa ki rele arè enfirmatif e konfirmatif. Kilè arè a konfirmatif? Se lè ke jijman ki te rann nan tribinal premyè enstans lan, li vini dan la cour d'appel, kounye a cour d'appel pou ay re-egzamine jijman an, ok, li pou ay re-egzamine, epi wè si ke tout nòm yo respekte, si ke tout mezi jiridik yo yo pran, èske pa gen feblès jiridik ladan l, li pou ay re-egzamine desizyon pakè tribinal premyè enstans lan. Apre sa, si ke desizyon kou dapèl pral pran an, li lye avèk jijman ke tribinal premyè enstans te pran an, sa vle di jijman an lye, sa vle di lè kou dapèl verifye l, tout bagay anfòm, e pa gen feblès, tout bagay yo respekte, ebyen lè sa a, kou dapèl gen pou l rann sa ki rele yon arè konfirmatif. Oke, arè a konfirmatif. Men lè arè a enfirmatif, se lè ke desizyon pou tribinal premyè enstans pran, pakè a pran, lè li rive nan kou dapèl, lè kou dapèl pral reegzamine l, ebyen depi l gen feblès ladan l, lè sa kou dapèl gen pou l rann yon arè. Kou dapèl pral jwenn desizyon an li menm, li gen feblès ladan l, desizyon tribinal premyè enstans lan, lè sa arè a li menm, li vin enfirmatif. Li pa konfirmatif, paske li pa lye avèk kou dapèl. Ok, sa di li gen feblès ladan l. Se lè sa arè a li menm li enfirmatif. Ok. M swete ke nou konprann. Kounye a la pou zanmi ki te poze m kesyon, ki te mande m ki diferans ki gen ant kou dapèl e kou de kasasyon. Men diferans lan. La kou dapèl, la kou de kasasyon se tribinal siprèm nan, se la kou siprèm. E m te bay yo deja, m te di nan tribinal yo, nou gen tribinal de pè, nou gen tribinal, nou gen pakè, nou gen la kou dè kont, nou gen kou de kasasyon. Sa vle di se yon bagay ki fèt d'une façon pyramidale. Sa vle di se yon piramid ke l ye. Kou de kasasyon, se la kou siprèm. Men diferans ki gen ant kou dapèl e kou de kasasyon. Diferans ki gen, se ke kou dapèl li menm, li la pou reegzamine desizyon tribinal yo, ok, pakè a, li la pou reegzamine l, pou wè èske tout bagay yo respekte, jijman yo, èske tout bagay nòmal, ok. Pandansetan li menm, la kou de kasasyon, li menm, li la pou verifye desizyon yo. Ok, ou wè diferans lan? Li la pou verifye ni desizyon pakè a, ni desizyon kou dapèl. Men diferans lan. La Cour suprême, la Cour de cassation. Ok? M espere ke nou te konprann. Se te zanmi nou Fresnel Charles, n ap kwaze nan lòt videyo. Rete branche avè m, pataje, abòne, like tout videyo yo. Epi swiv mwen sou Instagram, Facebook, Twitter, YouTube, TikTok pou n pa rate okenn videyo. Mèsi anpil, n ap kwaze nan lòt videyo.